until the next quarterfinals. Dèfwa yo toujou di, chak pen gen fwomaj yo. Chak twal nan magazen gen mèt yo. Èske se vre? Ou ka toujou ap viv, ou renmen, men ou pa ko jwenn moun pa w la. Ou ka toujou wè yon moun ou renmen, men fò w ka panse pou di, èske se pa yon foli? Poukisa ke w renmen avèk moun sa? Se te istwa 3 jèn gason yo rele Kolowonn, MJF epi Michael. Kolowonn se yon moun ki trè saj, ki kwè nan travay. Li wè sou Yaki sèlman, paske se li l toujou reve pou l posede nan vi l. MJF li menm, pa pale l de fanm, se afè bit li ase li wè. Li toujou di fanm pa enterese l. Nou pral wè si se vre, paske yo toujou di lanmou ou gen pou yon moun, li toujou fò. Pablo menm, se mache bay manti, di l se dyaspora. Men, menm pale l, se yon lòt bagay li ye, paske ou p ap janm konprann verite l. Un vrai amour. A kondisyon, gon lè pou rele m, gon lè pou pa rele m. Epi tou, ou pa t ap di anyen ankò? Sèl sa m t ap di w, m t ap di w mwen renmen w. An! Ou fèk rankontre m, ou gentan ap vin di w renmen m. Kijan renmen sa fèt la menm? On game li ye? Prete m pase m non jenòm. Chyet! Gad yon bèl timoun. Fanm nan pa ban m espwa ditou non. M gen nimewo l, m ap bon sou li kanmenm. Oh sista, sa w ap fè la? Ah, m chita, m poze m. Jan m wè alèz la, ou genlè pa fè manje non. Pa gen gaz, pa gen chabon. Si se lè mwen m te la, ta fè manje a nan twa. Pitit, epi m byen grangou la wi. Ou konnen depi maten m nan lari, m pral pran chèz la, m pral chita pou m ka pale yon bagay avè w. Ebyen ok. Dakò. Oh sista, e pa m vin la m pa wè Yaki. Kote Yaki menm? An palan de sa, l'autre jour, m te wè l te pati avèk yon jenòm, epi m te mande l kiyès jenòm sa, li te di m ke se jenòm sa ki te sove l nan mitan 2 jenn gason ki t ap fè kadejak sou li. Oh sista, kiyès yo konsa menm? Bon, m pa konnen tou non. Se li menm ki di m kòman sa te pase, m pa t la. Humm, pwoblèm p ap fini nan lavi sa non. Wi pitit. Oh, ya m pa wè nèg yo nan baz la menm jodi a, ak pase menm. Genlè fò m ta tcheke nèg yo sou WhatsApp la wi. Nèg baz mwen yo ditou non menn. Fò m ta tcheke nèg yo wi. Yo mesye pa m pa wè n nan baz la menm jodi a menm, di m sa k pase non mesye, pa m pa wè nou. Oh, genlè gen youn ki tcheke m la wi. Oh, e pa MJF. Yo, sa k gen la jwe? Nou p ap ka wè jodi a non menn. Paske m gen yon livrezon m fè la m poko wè kòman m ka jere sa. Epi ou mèt tcheke Jantiyès kanmenm, n ap ale. Kot medam yo dat sa? Ah wè m rayi yo gen randevou an men nan babi zuzu menm. Ah poto yo pral bay moun wi. MJF big up mwen menn. Yo mesye pa m pa wè n nan baz la menm jodi a menm, di m sa k pase non mesye, pa m pa wè nou. Yo, yo, MJF menn sa k pase la menn, yo m pap ka vini non menn, dezole menn, m gen de twa chòde menn ki gen pou vin kote m la menn, yo m pa konn a kilè y ap pull up sou mwen e m kwè yo nan wout atò konsa menn. Yo vini menn, vini menn, m mawozo anpil menn, vini, m a fè w pa penn de twa monchè, yo lè m vini pita m ap di w sa, m ap di w sa k pase. Mesye, Ki m fè la mesye? M mennen fanm nan lakay li, timidite pran m nan wout la m ap pede gade l m pa ka pale avè l. Men sa k pi bèl la, m ta pran nimewo l, m a telefòn nan, lè m gade nan men l sa k nan men l se yon iPhone ki nan men l. Kijan m te pral lonje ti telefòn sa pou m ba l met nimewo mwen? Ok! M ap tounen laba a, m konn sa m pral fè wi. M pral chèche yon ti mango, M pote pou li. Lè fini m wè ti sè l la pa lèd timoun non, li gen dwa apresye m, li saj. Tèt chaje. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye wi? Mwen anfòm wi gras a Dye, e ou menm? Mwen byen wi gras a Dye. Silvouplè Yaki pa la? Oh Witleyka, ke jenòm sa k ap mande pou Yaki a, ou konèt li? Wi sis, se li menm ki te sove Yaki a. Ah bon? Bonswa jenòm. Bonswa madmwazèl. Yaki fè lwen? Bon, li te la vrèman, men mwen pa wè kote l fè non, m pa konnen ki kote l ye egzakteman. Ah ok. E mwen yon ti mango m te pote pou li wi, m pa konn si. Ah bon? Mango nan sachè tou? Bon, m pa t panse si sa t ap deranje w, dayè se pou Yaki m te pote l tou. Pou Yaki ou te pote l non, se Yaki ki sanble avè w, se pou li pou ta pote l menm. Ok, dakò madmwazèl. Rann mwen sèvis sa, silteplè ba li mwen. Kote Ebyen ok, m ap fè sa pou ou. Dakò. Mwen pa rete non. De si Rosie ale deja, pa gen moun ki ekri pou la. M te kontan vizit la wi. Dakò. Ou genlè pa wè eta cheve jenòm sa te parèt sou la. Cheve l wouj sanble solèy ki kaka sou tèt li twòp, sanble timoun ki fè maladi pwa tchòkò, maladi TB. Ou pa t wè eta l? E menm si sa sista? Kòman menm si sa? Jèn gason e jèn gason li ye, sipoze rele sou kò l ok. Pa gen kesyon, fò moun nan parèt sou yon jan, jis si l renmen Yaki oubyen ou menm. Kòm li ap ka renmen m tou paske nou pa menm jan avè m. M pa t ap wè sa m te ka vin parèt devan lakay manman m nan avè l non. Wi sista, de tout fason, fason w te reyaji anvè jenòm nan pa t bon menm menm menm. Ou te chanje konpòtman w wi. Wi, tou pa gen kesyon w ap poze m ok. M pi gran, m pase w lòd mwen vle. Jenòm nan m pa t renmen jan l te vin nan ok. M fini tou wi. Se sa. Kòm Dòl te vin ak yon sachè la, mwen gade sa k gen nan sachè sa. An! E pou ti mango a renmen l ou renmen l lan? Ah bon. Ki mango l bire la ou gade tou? Wouch gade mango pouri! Pou kochon l te vin avè yo? Ah ah! De tout fason, e renmen w pa renmen jenòm nan, e vle w pa vle wè fòm tèt li. Mwen pa renmen l e m pap janm renmen l Ruth ok. Gen depi dat nèg la pran moto a li pa janm vin avèl. E m te di l m pral soti. Ou pa wè kounya l ap vini. Men wi, depi dat sa m ap tann ou an, kounya w ap vin a moto a. A sista cheri, sa w gen w ap fache a? Hein, sa k te rive w la menm? Depi dat sa m ap tann ou an, e m te di w m pral soti paske e frè m ou ye, ou mande m moto a m ba ou l, men w te wè m pral soti. Sista, yon bèl ti cheri m sot kwaze sou wout la la m t ap fè yon ti pale avè l, e sa k fè m potko ka rive la wi. Humm m ta byen renmen wè fanm sa. Ale wè w plen lap manti. Prete m kle a mwen. Epi tou gon manje dèyè al separe pot pa m ban mwen. Wa depo bounda w bezwen fanm.